Yon samdi aprèmidi, lapli t ape tonbe, mwen sòti lavil. M ape moute Petyonvil, pase Mòn Èkil. Se o! Bonswa konpè Lapre, kòman w ye? M pa pi mal non. Ki bon vant mwen non isi a? A ou konnen move lavi. Sa k genyen menm? Sa k ap pase menm? Bagay yo anpil ou konnen, pwoblèm. Ok, w ap fè yon ti chita? Pa twò djè non. Ok, ban m pran chèz pou ou ba. Oh, dat m pa wè w. Ou konnen nou la nan koze. E, monchè ou konn poukisa m kite w la, Liline? Wi. Yon pwoblèm m gen la. Yon ti kòb m bezwen prete nan men w la ki fè m rive kote w la. Woy! Konpè Lapre, bagay yo pa fin yès pou mwen menm non. Men neve m nan la ansanm avè m depi m maten m poko fè anyen. Ou pa wè longè bouch li lòt bò a? Pitit, hum, kòm pou la premyè fwa w mande m, Epi m pa genyen pou m ba ou, m pa gen anyen pou m ta ba ou la. Pitit sa byen fè m mal. M pa gen anyen la non. Mesye, epi e sou ou tout espwa m ye la nèt wi jodi a la. Woy! Hey! M pa gen anyen, mwen te gen yon moun Pòtoprens la m te gen espwa sou li, m panse l te ka voye yon ti kòb pou mwen. Depi yè, bon m pa tande l, m pa konn sa k ap pase, m pa konn si entènèt li ki pa bon, but m pa gen kras espwa la menm. Sa byen fè m mal wi konpè. Ebyen antouka genlè map desann kot mesye gwo motè anba a pou m wè. Wè si m ka jwenn yon algo nan men l prete. Gade pou wè m pa gen anyen la menm. M pa gen anyen la menm m pa. Non m pap rete non pli non m pral ale. Ou ka fè m gade yon ti dlo lakay ou silvouplè? Manzè chita la a, li pran pòz l ap plenyen avè m. Pandansetan, chodyè manje l toufe sou dife a. Haa! Si l ta gen malè, li pa ofri m menm yon kiyè. Humm, l ap peye m sa trè chè. Paske m tèlman grangou la a, menm saliv mwen pa ka desann. Monchè, Lapre, men ni wi. Sa byen fè m mal. M pa gen anyen pou m ba ou la. Humm. E konsa wi, bagay yo rèd tout kote. A ou pa bwè dlo a? A, ou konnen depi maten menm sèl m pa goute. Dlo a pa ka desann nan bouch mwen non. Ay Bondye. A, bagay yo anpil. Sa byen fè m mal wi Lapre. M pa gen anyen pou m ba ou la non pitit. Non, ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen fatige w. Menm dlo a pa fin bwè menm. Ou pa bezwen okipe w. M konnen se yon bon moun ou ye, si w te gen yon w t ap ban mwen. Ay ou konnen sa. Antouka kite m desann anba a, m ap desann kote mesye gwo motè anba a pou m wè. Depi l genyen m ap jwenn kanmenm. Enben eseye fè sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap wè yon lòt fwa Lapre. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri m. Mezanmi, premye fwa mesye sa mande m prete, m pa t menm panse sa non. Epi m pa menm genyen pou m ba li. Sa byen fè m mal franchman. Sa fè m mal anpil. Bondye wè kè m si m te gen m t ap ba li e pa fòt mwen. Li menm pou jan mesye a gade l pa menm bwè dlo a menm. Li ka panse m genyen ba li m pa vle ba li wi. Si m te genyen franchman m t ap ba li. Mwen la e, mwen la e. Pase mwen mouri malere, mwen la e. Pito mouri jèn gason, m pa konn afè mwen manman. Mwen la e, mwen la e. Pase mouri malere, mwen la e. Pito mouri jèn gason, m pa konn afè mwen. Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la avè yo, wi m ap pare tann yo. Pase mwen mouri malere, mwen la e, m pito mouri jèn gason, moun pa konn afè mwen. Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la e, pase mouri malere. Oh oh, sa k gen Ti Laprè? Sa k pase? Monchè, m desann lakay ou anba la, ti gason an di m se la pou m jwenn. Oh! Kouman misye fè konnen m la? Ben, l konnen, l konn kote w konn ye. Oh, sa k pase? Di m non, sa k genyen menm? Monchè, m bezwen yon bagay cho nan men w la, mon frè. Yon bagay cho? Wi. Oh, kisa l ye konsa? Monchè, se yon moun m bezwen touye la. Yon dam ki fè m yon derespektan avè m, m vin kote w la pou m retire l plat bon grenn. Pou retire fanm nan? Wi. E bagay m bezwen touswit wi. Bon. Monchè, men sa k pase, Ti Laprèl. Menm si w al nan dyab la, menm si w vin devan dyab la, gon jijman. Dyab la gen jijman ladan l. Mwen, m pa manje moun yo jan w konprann nan. Se pa konsa pou m parèt pou di m tiye yon moun ba ou non. Ebyen, mwen menm pou derespektan l fè m nan, mwen jan m di w la se konsa m bezwen. Kisa k pase? Sa fanm nan gen avè w? Kòman fanm sa rele? Yon dam ki rele Liline. Ou ka rekonèt dam nan wi. Pa ti fanm wòz tri tankou ti tomat la? Monchè, dam sa fè yon move derespektan avè m, se li menm menm. Oh, Ti Laprèl, sa k pase? Check the mic and make sure it sound right, boys. Tankou ou menm, depi maten ou leve ou vin chita la, ou bliye si kochon yo e ou k pou ba yo manje? Men matant, sak vit pa kanpe non matant. Kòman sak vit pa kanpe a? Gad kijan w ap panse avèk kochon. Men ou pa menm panse a manje nan. Depi w leve se mete rad sou ou, mete pantalon, mete tenis. Menm travay ou pap travay a vin chita la. Gwachè jenn gason tankou w ka travay tou wi. Ou ka travay e pa chita tann. Men kòman w panse ba yo matant? Chak lè w dòmi se yon lòt jou w pran wi matant. Fò m chanje m tou matant. Fò w chanje w men fò w travay tou wi. Depi w leve w fè djòl ou byen long toutotan m pa kwit yon bagay lakay la pou w manje w pap manje. Ou fè bouch ou byen long sou moun. Men kochon yo al pran manje kochon an pou al pou ba yo mwen silvouplè. Matant pa nan bagay sa non. Enpav. Pa nan bagay sa non. Foli jèn jan. Pa nan bagay sa non. Man kòman w pran m la menm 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 non. Bon m pale avè w pran je w ap gade m. Prese vit al fè sa m di w fè a. M pral kot Didine nan lòt bò a epi bat lè m retounen lakay la pou m pa ta jwenn ou. Ou kòmanse twòp pou mwen. M pa pran sa de fanm sa t ap fè frekan moun, sa t pase? Ah. Depi w wè m di w se yon frekan l fè avè m, ou pa bezwen pale anpil. Ti fanm nan se kòb mwen l manje mal e l pa vle rezoud avè m. Tout bon di m sa. M pa ti fanm sa gen talan pou l ta jwenn mwayen pou l ta manje lajan nan men moun, pou l pa sèvi avè w. Sa t pase? An e konsa w panse? Ah, men sa m ta panse. Konnen w pa konnen. Oh. Se yon moun y ap bimen anba, men l pa vle w bimen l li menm. Se yon fanm ki tout peyi a ap vole isit, vole lòt bò. Epi l pa vle. Li manje kòb pa m nan, li pa vle remèt mwen. Bon, gade, men sa t pase. Èske w te gen yon kondisyon avèk li, ou te ba l lajan an se pou tèl atik? Bon, fanm nan gen randevou avè m pou l sòti avè m bon grenn. E chak m rele li. Li pran lajan li di w wi. Ah, ben si l pa t di m wi, m pa t ap ba l lajan. Ah, men pa gen pwoblèm, di l aprè. An yon fanm konsa, gen yon fanm ki te fè bagay sa deja. Fanm sa te fè sa deja, manje lajan nèg. Yo te manje li. Anben, fanm sa pase nan menm pozisyon a fanm sa, monchè. Anben, sa w fè, sa w fè ak nan sa ou menm? Anben, touye pou touye li rapid ban m, bon. Bon, ou pa gen anyen sou w ti laprè, monchè. Ou pa gen anyen sou w pou m fè kou sa. Se pa rans l ap ye non, ti laprè. Bon, Pa rans l ap ye non. Mwen m pa nan bagay konsa non mwen menm. M pa nan bagay konsa mwen menm. Mwen kòman matant mwen pranm la menm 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 non mwen. Oh. Matant mwen banm tankou yon ti Aladen menn. Mwen m pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Sa va ti towo? Gojo! Sa kap fèt Gojo? Sa kap fèt menm? Nou atè a Gojo a ba nou. Mezanmi ou fre wi menn. Ah konn bagay yo Gojo nap fè efò menn. Mezanmi e pa dat non. Sak genyen menm? Ah ou konnen Gojo nou poze menn. E moun yo kòman moun yo ye? Bon yo tout moun anfòm, tout moun anfòm. Kote la eksite ap fè nou eksite la pou manje, pou manje kochon la menm. Sa pase menm zanmi? Ah ou konn bagay yo, menm bagay ou te konn la yo. Ah ou te wè kòman bagay te ye menm, menm bagay yo toujou. Se ou k fè sa wi Gojo. Lè w prale a m di w lage m anba avè w, ou pa lage m anba avè w. Ah e pa fòt mwen non baz. Pase nèg m parese tankou w pa ka viv anba non menn. Fò w ka travay pou w viv anba wi frè m. Ou tounen bay parese w la ankò menn. Kwè nan mwen. Ou wè depi w fin fè sa ban m. Tè m gen anba a, m ap ba w 3 santyèm tè ladan l. Ah men kounye w ap pale monchè. W ap fè konsa monchè. Kounye w ap pale monchè. M ap fout tout ti zonbi sa nan pla men w. Bagay serye? Oh oh, bon ou konn kiyès ki bon grenn monchè. Ou konn kiyès ki bon grenn monchè. Bon grann, lajan fèt twò nan li, m pa ka pèdi kòb mwen. Non monchè, li pa posib monchè. Li pa posib. Moun nan gen bagay la nan li menm, li bezwen manje, l ap sere l. Enben, l ap jwenn a zo grann li. Antouka lapè, mwen menm se pou sa m la. M ap ba w ti sa a nan yon segonn. Ou konn sa w ap fè la? W ap fè yon ti tann mwen la. Ou mèt tann mwen la, m ap vin sou ou kounye a. Ou konn kiyès ki bon grann nan. Non, menm si w wè m konsa la e travay wi frè m, m travay di wi pou w wè m jan w wè m nan frè m. Antouka Godjo, ou mèt al avè m anba, m garanti w m pap fè w wont. Okontrè m ap fè kè w kontan. Bon nou pa gen pwoblèm menn, n ap gentan pale. Kòm ou konnen m fèt rive menn, m fatige, m ap gentan ba w repons sou sa, pa gen pwoblèm menn. Men talè Godjo, antoulèka, kab sa ap fè m byen wi. Non ou konnen, e nèg pa m ou ye, nou pa gen pwoblèm. Tout bagay mwen e pou ou menn. Anyen, pa gen pwoblèm. M pa gen anyen pou ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, klas ap jwe anba la, men rat frè sa ap fè m byen menn. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tèt frèt, tèt frèt. Wa tcheke m. Ok, bon. Pa gen pwoblèm. Laprè, m antre wi papa. Monchè men sa k pase. Men materyèl sa m pote pou ou. Ou prale lakay manzè nan plas manzè. W ap lage 3 ti degout. M wè jan w ap gade l la, ou konn kiyès ki mwen, m wè jan w ap gade l la, sa w panse? M wè w ap gade l mal papa. Si w pa fè konfyans, w ap di m. Ou mèt pale bon grenn. W ap lage 3 ti degout. Epi nenpòt sa w jwenn nan lakou a, li mèt yon wòch, li mèt yon ti chabon dife, pran pote ban mwen. Ou tande sa m di w la? Sèlman m p ap fè 2 kou non. Oh. Ou bliye bon grenn. M wè l te gen yon recho devan pòt la, kote l t ap fè manje. Èske m ka pran, m ka lage nan recho a, m ka pran sa? Bon, sa pi bon. Pi bon. Ou mèt foure men nan recho a pou yon ti chabon dife. M ap tann ou anba mango. Ou tande sa m di w? M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm. Oh, apa matant mwen gentan vini? Matant! Matant! Kote matant mwen kouche mesye? Matant! Matant! Bon, sa matant mwen te gen la? Matant! Wè se ta yon modèl dòmi di ki ta vini konsa? Matant! Matant mwen pa konn abitye dòmi la non. Matant! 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 Pa souf matant mwen pa moute. Hey! Ga matant mwen mouri la non. Talè pou yo pa vin ban m chay pote la pou yo pa di mwen k touye matant mwen. Hey! Matant! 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 Mwen pran lanbilans! Mwen pran lanbilans! Mwen pran lanbilans matant mwen mouri! Sa m pral fè sèl matant mwen m genyen! Sèl matant mwen m genyen! Sèl matant mwen m genyen! M pa gen pèsòn ankò! Woy! Bon! Ou nan liy. Jodi a la, w ap peye pou tout koz ou konn fè. Tout koz ou konn fè. Fò nou respekte gason, lajan gason, nou dwa pou nou respekte. Ou la pou kant il aprè vin la, pou respekte kondisyon gason. Lajan gason pa fèt nan lib. Ou mèt pa konnen afè w. Lè l vini m a konnen. Se lè l vini m ap konnen. Mwen menm se yon avoka m ye, se yon pwosè l ban m plede pou li. Gade, mache, mache, mache. Mache! You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Pè Lasigwa! Pè Lasigwa! Oh! Pè Lasigwa, nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou gen? Nou gen pwoblèm, matant mwen mouri. Ki matant ki mouri a? Matant mwen mouri. Ki matant ki mouri a? Lilin. Lilin. Bon, kounye a Lilin sot vin la, li sot vin dèyè 50 dola nan men m. Li di m sa pou l bon ti bway. Kouman yo rele ti bway la menm ankò? Ti bway gen bab long. Laprè, laprè. Laprè. Nou pèdi matant mwen. Non monchè. Nou pèdi matant mwen. Ou p ap vin ban m manti la non. Nou pèdi matant mwen Lasigwav. M pa pran pawòl sa. M pa pran pawòl sa. Sèl li m gen Lasigwav, nou pèdi matant mwen. Kisa l te gen? Kisa l te gen menm? Anyen. Anyen. E kisa nou fè? Kisa nou fè menm? Anyen. On kote m te rele anbilans, m pa konn si yo gentan leve l. Gade koze mezanmi. Lilin mouri. Ah, ou ka pran pawòl sa? Okontrè nan aprè m pral di lòt moun anwo sa, apre sa m ka pase anba, m a fè lòt moun yo konnen. Gade koze mezanmi. Pèdi matant mwen. Lilin mouri. Sèl li k tout mwen, sèl matant mwen k tout mwen. E pa vre. Lilin mouri. Antouka pè Lasigwa m pa prete. N ap wè ankò. N ap wè nan veye a. Gade koze mezanmi. Lilin mouri. Gade yon kout pik. Zanmi, anba pye mango sa a, se la tout malveyan chita wi. Epa ni de ni twa, tchwe yo tchwe y. Yo tchwe y. Yo tchwe y. M ap gade pou wè si fanmi l ap gade bagay sa konsa. E si yon fanm si renmen, yon fanm m ap veye pou m wè si m a fè yon bòt sou li mesye. Fi a mouri epi m pa fè bòt la. O, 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 jan fanm sa a anfòm. Yon fanm m ap veye pou m wè si m a fè yon bòt sou li mesye. Fi a mouri m pa gentan jwenn anyen. Gade koze mezanmi. Antouka, te m fout parèt anba pou m konn kòman sa ye. A yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se mwen ki rele gwo dyabo nan demanbre mwen. E pa Lili? Bò grenn, m ba w respè. Oh, bon, ou te bliye bon grenn? Ah, monchè, m ba w respè. Ou bliye bon grenn? Pa gen pwoblèm la menm non, Ti Lapli. E pa ou k la kounya a? M al lakay ou, m al adrese w. Ou di m ou pa genyen. Chodyè a kouvri sou dife a, ou pa ban m ni moso manje. Oh. Pou jouk kan m vire m ale. Kounya kote w ye la? Ti Lapli. Kisa m tande w di la? M al kay manzè, m al mande l yon kòb prete, li di m li pa gen kòb la. Chodyè a kouvri sou dife a, li pa ban m ni, li pa ban m yon moso nan manje a non. Ey, Ti Lapli. Pou kòb li w al mande l prete pou manje l ou mete l la? A men pou yon plat manje l la. Pou yon plat manje? Wi. Bon, ou konn sa k pase Ti Lapè? Ou te ka manje ni manman w ni pitit ou tou. M pa konn afè w. A ou non, mwen, non, non. Se yon enjistis li ye. M pa konn afè w non, di deja la, m pa konn afè w. M pa ta ka fè krim sa poutèt yon plat manje. Ou te ka vin lakay mwen, ou konnen manje a gogo lakay mwen. Vin manje. Lide m, m ale kote lide m voye m. Se lakay li lide m te voye m. M pa, m pa. Ou gen dwa touye fi a, ou gen dwa panse ke se manje t nan dife, e pa manje. Bon ke nou pa gen bagay pou di m. Ou pa gen anyen pou di m la. Anben vin kòrèk devan m. Paske sa gentan vin fèt, vin kòrèk devan m la. Anben mwen m te di w kisa k ap fèt. Vin kòrèk devan m. Anben m pa konnen. Vin kòrèk devan m. Bon menm sa w di m nan w te di w ap ban m 700 tyèm, m p ap pran 700 tyèm nan. Anben sa w pral pran? M p ap pran 700 tyèm ankò. Krim sa m p ap fè l pou 700 tyèm. Anben men zonbi a nan men w wi. W ap ban m 14 santyèm tè. Men zonbi a nan men w. M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. Men zonbi a nan men m. Men zonbi a nan men m. Zonbi a nan men m. Ou ka zonbi la tou. Ou ka zonbi wi. Oh, ou pa ban mwen 14 santyèm tè a, w ap zonbi. W ap pale nan bouch ou mwen fè. Anben w ap gentan konnen. Li deja nan men w la. Oh! Pou asyèt manje w fè l travay sa? Pou asyèt manje w touye fanm nan? A bon, w te ka fè l tou? Jan grangou sa t ap koupe vant mwen la. Se pa li t met dan nan dyòl ou. E pa li t met dan nan dyòl ou. A ben mwen sa m fè a m fè l. Li pa met dan nan dyòl ou. Ou pa ka jwenn mwayen pou al lakay li, pou l ba w poutèt yon asyèt manje pou w mete l la. Epi men rès medikaman nan men. Ou mèt kenbe l. M p ap touye moun ankò, men rès medikaman nan m di w. Sa m t ap fè a m gentan fè l. Ou p ap tiye moun ankò? Non. A men sa t mete l la. Sa t mete l la? A men mwen m di w se li menm sèlman m te bezwen touye. W ap pran plas la pou li? W ap pran plas la pou li. Depi w ap pran plas la pou li, pa gen pwoblèm. W ap pran plas la pou li. E sa k fè m te di w konsa, nan dyab la gen jijman. M te di w m ap jije w anvan. M te di w nan dyab la gen jijman. Ou vini, britsoukou w di m konsa pou m fè yon aksyon pou ou. Mwen m konnen fi a, jan w di m nan se sa. Ou pa di m rele dyab ou, mwen konnen kiyès m ye. Si m konnen m rele 100 rankin pou ou. A bon w fache? M pa kontan. Si m konnen m rele 100 rankin, li t ap di m bagay la klè. Mwen fè bagay la sou ponyèt pa m. M pa ta ka fè krim sa. Enben si w fache menm ou menm ou ka pase nan menm plas ou pase a. Oh! Bon grenn wi! Wi, m konnen sa. M konnen e bon grenn. Bon, w ap wè si w p ap zonbi. W ap wè si w p ap zonbi menm jan. A, pawòl bouch. Mwen sa m fè a m fè l nèt. Enben men travay ou a m ba w. Men travay ou a, pran travay ou a rapid la. Pran travay ou a. Kote m pral avè l? Pran travay ou a, se ou. Ou te gentan di m w ap pran l? Pran travay ou a. Li nan men w. Pran travay ou a. Manke dega. Ou pa gen moun ou pa t ap fè sa. Ou pa gen moun ou pa t ap fè sa. Enben grangou nan vant pa dous, menm ou menm m te ka fè w li wi. Pa gen moun ki met dan nan dyòl ou non. Chen grangou pa jere l, dèfwa fò chen an pa parese wi, fò w travay pou manje. Ou granmoun sa dat w ap travay pou jwenn mwayen pou al touye yon moun pou asyèt manje lakay. Non. Pran travay ou a epi rakite avè m la rapid la.